Salut tout moun, map di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Nap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e nap bat yon gwo bravo ak tout moun kap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Nan nouvo videyo sa mwen pote pou nou top 7 koup ki plis enkwayab avèk etranj nan mond la. Gade videyo a rive jis nan bout li paske gen bagay wap wè wap mande èske tèt moun sa yo dwat. Nap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. Nap raple w pral gen anpil prim kap vini pou fanatik yo, kidonk ou gen rezon pou abòne ak chanèl la. Avan ou gade videyo a nap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Jan m te anonse l nan entwodiksyon videyo a, mwen pote pou nou 7 koup ki plis ensolit nan mond lan. Gade videyo a rive jis nan bout li pou w ka di nou kisa ou panse nan yon kòmantè, epi pa neglije ban nou yon like si w renmen travay n ap fè a. Nimewo 7, Amelie Jennings e Sin. Gras avèk siksè je videyo an liy, yon rankont ant 2 moun sou platfòm sa yo vin de pli zan pli kourant. E kounye a, li dezòmè pi fasil pou fè de nouvo zanmi, vwa menm tonbe amoure. Ebyen, se ka Amelie Jenny du Danemark e du Britanik Sin. 2 moun sa yo n ap gade la a, yo pa t rankontre nan yon bar, ni nan yon fèt ou ankò nan yon plaj pa egzanp. Men, yo te rankontre sou platfòm de je de videyo. Ebyen, moun sa yo pa t gade kote yo rankontre a, men yo te plis wè ke lanmou pa t gen fwontyè. Ebyen, Amelie se yon fanm ki aksepte tèt li jan l ye a. E mari l pa t gen pyès pwoblèm pou rete avè l e renmen l jan l ye a, malgre li menm li gen yon tay mwayèn. Apre rankont yo sou platfòm je videyo a, yo te vin zanmi kòm li pi fasil pou transfòme lamitye an amou, se sa ki ta pral pase ant 2 moun sa yo. Apre 2 zan de zanmitay, ebyen nan echanj foto youn tonbe damou lòt. E Sin pa t gade sou gwosè Amelie pou li te damou li pou yo te kòmanse yon relasyon a distans. E apre yon lane, yo ta pral marye, kounye a y ap viv ann Angletè ansanm nan yon bon fanmi. Nimewo 6, Monica Riley e Si. Men yon lòt koup ki trè etranj. Monica se yon jèn Teksan de 27 an ki gen yon rèv siprenan. Malgre jan nou te ka twouve li fou ak dwòl de rèv sa a, men nèg ki renmen l lan kontribye pou rèv li reyalize. Rèv Monica se pou l te rive peze 444 kilo. Si anpil moun twouve rèv li a te fou, mari l a pa t wè l konsa. Malgre misye gen yon tay nòmal, men gras a lanmou li gen pou fi a, li pa t jije l bon pou l te abandone l paske l te obèz. Men, li te pito ede l nan objektif li pou l ka reyalize rèv li. Sa n tande a siprenan pa vre, men aksyon misye yo pi grav toujou. Paske se gras avèk yon antenwa, li ede madanm ni konsome kèk manje. Ebyen, 2 zan aprè, lè l te vin gen 29 an, Monica te met yon fen nan pwojè l la pou l te ka fè yon pitit. An 2018, li kòmanse fè kèk operasyon nan kò l pou l te ka pèdi pwa e pèmèt ak bebe l la viv an bòn sante. Nimewo 5, Joelison Fernandes da Silva e Evem. Joelison se yon Brezilyen k ap viv Assunção, yon vil ki sitiye l nan nò Brezil. A 21 an, li te gentan mezire 2 mèt 34. Men, li pa t janm fyè de tay li, paske se akoz yon timè depi nesans li ki fè li rive gen wotè sa. Men, malgre sa, li te vin trè selèb o Brezil e li te fini pa rankontre zo kòt li. Yon jou, li t ap fete anivèsè li, gen yon demwazèl ki ekri l pou l swete l jwayez anivèsè sou rezo sosyo. Ebyen, sa pa t ap rete konsa, mesaj sa a ta pral transfòme an relasyon. Sa k pi dwòl la, sèke demwazèl la te gen 21 an e li te mezire 1 mèt 50. Kèk mwa aprè, yo marye, sèl sa ki deranje yo se paske yo pa gen timoun gras a ak antesedan de sante de Fernandes. Men, yo te deside nan ka sa a adopte yon timoun. Nimewo 4, Philip e Suzanne. Yo toujou di lanmou avèg, ebyen gen lè se verite. Paske lanmou 2 moun sa yo konfime m sa. Philip, depi lè l fèt, li te gen yon fòm trè dwòl, paske li te gen yon maladi yo rele dystrophie musculaire, ki se yon maladi ki lye avèk misk. Men, sa pa t anpeche li ta pral jwenn yon fanm renmen l pou yo fòme yon koup. E se pa nenpòt fanm, nou kapab wè l nan foto a se yon bèl blak. Malgre li toujou nan chèz woulant, sa pa t anpeche Suzanne te deside fè vi l avè l. 1 an apre rankont yo, yo te deside rantre nan lien du mariage e Suzanne ta pral sipòte l nan tout sa l ap fè. E ta sanble li menm bliye si mari l nan yon chèz woulant. Se toujou yon plezi pou l toujou bò kote l. Alò, mwen pa kwè ou menm k ap gade videyo a ou t ap antre nan yon relasyon konsa. Kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse. Nimewo 3, Akihiko Kondo et Hatsune Miku. Mesye sa a n ap gade la a, li deside marye ak yon chantez vityèl ki ta pral materyalize jan n ap gade l la a pa sa nou rele nounous nan lang pa nou. E plis pase 40 moun ta pral asiste maryaj senbolik sa a ant yon moun ak yon pèsonaj de fiksyon. E sa k pral fè nou sezi pi plis nan koze a, se depans maryaj la ki te depase 15 mil ewo. Sa n ap gade nan videyo a se yon pèsonaj de fiksyon ki kreye an 2007 pa Cryptom Future Media e ta pral transfòme rapidman kòm yon ikon de la pop japonèz. Miku gen yon aparans de yon jèn fanm de 16 an, se yon veritab star sou YouTube. Sa w pa ta kwè a, li sòti albòm menm jan ak yon pèsòn reyèl. Si yon moun ap swiv aktyalite japonèz yo, li p ap twò sezi pou aksyon Akihiko Kondo a, paske se trè kouran. Men, pou nou bò lakay pa nou, se trè biza. Men maryaj la pa t twò dire, paske nan sèman de maryaj la, misye te di jiskaske yon mizajou nous sépare, sa ki ta pral fèt an me 2020, e misye te oblije kite l mache. Nimewo 2, Elizabeth Wade et Logan. Petèt ou te ka panse se yon gason ak yon fanm, enben se pa sa li ye tonton. Paske se yon fanm avèk yon chyen. Jan yo di l nan mizik la, l'amour a ses raisons et la raison elle-même ignore. Jan yo toujou di l, chyen se meyè zanmi yon moun ka genyen. Men vini mari yon fanm, se yon bagay diferan. E se Elizabeth ki montre nou ke sa posib. Ebyen linyon n avèk chen nan ki rele Logan nan trè etranj. Daprè li menm, chen an rann li erez, sa ki pa ta rive posib avèk yon gason, e li te pase 4 maryaj. E sa nan 4 maryaj yo, pa t gen yon gason ki te ba l bonè li te reve a. N ap raple w ke seremoni maryaj sa a te dewoule sou yon gwo chèn televizyon britanik, sa ki ta pral fè anpil bri nan mond lan. Amanda Teague et Jack Teague. Fanm sa a n ap gade la a, li te prefere marye ak yon pirat. Sa se chwa li ke nou pyès pa konteste. Men lè nou vin konnen ki tip de pirat, nou wè se yon loka. Jack Teague se yon pirat ki desede, sa fè deja 300 lane gentan pase. E daprè rechèch ki fèt, yo wè se Ayiti li te mouri e antere. Menm jan ak tout koup, yo te konnen dè wo e dè ba. Tout sa n ap di la a, sa te kòmanse an 2014, lè l ta pral santi prezans pirat la pandan li te kouche sèl sou kabann li. E sa pa t rete la, yo te mennen 2 zan relasyon, swit avèk tout tan sa a, pirat la ki gen 300 zan mouri a twouve relasyon an bon pou li, li mande Amanda an maryaj. E manzè ta pral aksepte rapidman. Pou seremoni maryaj la, Amanda lwe yon bato e envite fanmi li, zanmi li e 5 timoun li gen a lòt moun li te marye yo. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap mande sa m ap di konsa, paske mwen te di se yon moun ki gen plis ke 300 zan mouri e li pral marye. Men tan mwen fini, Amanda deklare ke Jack te bèl e byen prezan e li di li ka kominike avèk mò. Malerezman pou Amanda, maryaj sa a pa t dire paske sa ta pral yo te oblije separe. Amanda deklare depi aprè maryaj la li ap plede tonbe malad san rete e sa ta pral pran gwo anplè e l te menm manke mouri. Se lè sa li ta pral konprann ke Jack se te yon enèjivò e li te bezwen yon sous denèji ki te lakay manzè. Nou ka di mache chache pa janm dòmi san soupe. Mèsi a tout moun ki gade videyo a rive jis nan bout li. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou si w te satisfè de videyo a e kisa ou panse. Pa bliye abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.